Bonswa tout moun. Yon ti bonswa pou nou tout. Yon ti bonswa pou nou tout. Depi maten m pa live non. Kòman nou ye la? Sa k ap fèt? Premye desanm. Premye desanm se jounen mondyal kont maladi sida, pa konsa? Wi. Ebyen nou nan dènye mwa la. Nou nan dènye mwa a. Nou rete mwens ke, ann di mwens ke 30 jou pou ane an fini. So, tout moun rete tèt frèt, fè sa w gen pou fè, pou nou ka wè 2018 la. Ok? Ay. Pou nou ka wè 2018 la. So, jan nou wè m sot poste l talè a la. Jan nou wè m sot poste l talè a la, m sot fè tès sida m. Paske m te vle live, men yo pa t vle. Paske anndan tou, te gen, kote l ye an, te gen, sinyal la te trè move. Donk, li pa t nesesè. Paske m eksplike moun nan, m eksplike ke mwen se yon figi piblik, m se yon jounalis. Donk, li te enperatif aske mwen fè ti videyo sa pou pèmèt, se kisa l ye? Se yon mesaj li ye a tout jèn. Jèn fanm kou jèn gason, pou yo pwoteje tèt yo. E anpil jèn gason tankou m, fè menm jan avè m, gen yon sèl fanm. On sèl fanm. Ok? E on sèl fanm. Si m te gen, si m te vakabon jan moun imajine oubyen jan moun ap di l la oubyen vle fè kwè l la, yo ta fè eskandal sou mwen deja. Konbyen fwa nou janm tande yo site non Laplanta nan lòbèy? Jamè. M pa pi bon non, e pa bon m di m pi bon non. Bon, e pandan m ap pale avè nou, ban m yon ti ji pòm. Yon ti ji pòm, nou konnen ji pòm, e semèn sa a m plis bwè. Wi. Wi, jan m ap di nou an, jan m ap di nou an, se pa pi bon m pi bon ke pèsòn non. Non. M toujou di nou sa dayè, m toujou di, m pa janm kache di m se yon chacha. Ok? M se yon chacha nan sans pa m. Ok? Nan sans pa m. Men, m se yon nèg ki responsab tou. So, m pa la pou m jije pèsòn, m pa la pou m di anyen mal de pèsòn. M pa jij, m pa la pou m jije pèsòn. Tout moun fè chwa yo vle, chwa ki bon pou yo. Ok? So, fè tès nou, pou kisa? Pou nou konn estati nou. Èske nou an sante? Èske nou malad? Si w malad pou konnen pou pwoteje moun ou renmen. Lè w renmen yon moun, ou pwoteje l. Ou pwoteje l nan tout sans. Donk, ann aprann pwoteje moun nou renmen. So, moi je m'aime. M se yon nèg ki amoureux de mwen menm. M se yon nèg ki très amoureux de la Blanda. M se yon nèg ki très amoureux. Ok? E m se yon nèg ki renmen pitit anpil, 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 anpil. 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 M se nèg ki renmen zanmi m anpil. M pa pale w de zanmi trèt non. Zanmi m ki toujou avè m nan bon nan move moman, ki toujou la pou mwen. E m ap toujou la pou yo tou. M renmen fanmi m anpil, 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 anpil. M renmen fanmi m anpil, fanmi m, manman m, frè m. Konprann? Madanm, pitit. Everyone. M se yon nèg ki renmen fanatik mwen yo anpil tou. Paske san fanatik mwen yo m pa t ap anyen. M pa pale de moun ki renmen m non, m pale de fanatik. Fanatik ki pa renmen, ki rayi, lesansyèl depi se fanatik mwen, m renmen fanatik mwen yo tou paske se yo menm ki fè m La Planta d'aujourd'hui. La Planta sa ki kreye anpil jalouzi. Je sais. Bon. Se nòmal. E m se nèg, m se youn nan nèg ki gen plis detraktè dèyè m. Se nòmal. M pa ka di le kontrè. Se nòmal, m gen anpil detraktè, anpil nèg k ap priye, yo pa konn ki sen pou yo priye ankò, yo pa konn kisa yo ta fè pou frape La Planta atè. M pa ka fè anyen kont sa. Se Bondye. Tout pouvwa se Bondye li ye, li pa lòt bagay. Bondye. E Bondye bay pouvwa, Bondye pran pouvwa. Si lèzòm te gen pouvwa vre, jan y ap bat kò yo a, monchè, yo t ap fè lòbèy. So, se kisa? Ann tounen sou sa m t ap pale. M t ap pale de jodi an ki se premye desanm, ki se yon jounen kote yo reflechi sou kesyon maladi sida. Fò m di nou ke pe enpòt yon moun ou ta konnen, yon fanmi, yon zanmi, yon vwazen ki gen sida, pa imilye l, pa rejte l, li se yon moun menm jan avè w. Li ka malad, ou ka gen kansè, ou ka kadyak, ou ka ipètandi, ou ka gen tout tip de maladi, men se yon maladi tankou tout maladi li ye. E anpil fwa tou, wi yo di sida se yon maladi seksyèlman transmisib, men gen anpil moun ki pran sida, yo pa pran l nan sèks, yo pran l nan lòt bagay, petèt yo ka al wè yon dantis. Yo ka pran l nenpòt jan, m pa konnen. So, pa imilye yon moun ki malad. Pa fè sa, nou pa pi bon ke yo. Yo ka gen sida la a, epi ou menm ou gon kansè la, ou fè mwens ke 6 mwa ou mouri. So, okontrè, ann sipòte sa ki malad yo. Ann ba yo le bra, ann ankouraje yo. Donk, se mesaj sa m te vle fè pase jodi a. Pou anpil jèn, m konnen k ap swiv Laplanta, anpil nèg ki renmen Laplanta, anpil moun ki renmen Laplanta, ki ta renmen tankou Laplanta, ki vle tankou Laplanta, pwoteje tèt nou. Pwoteje tèt nou. M pa vle n dezòd menm jan avè m tou. Ok? M pa vle nou dezòd menm jan avè m. Pwoteje tèt nou jan toutan nou kapab. Mete kapòt. Mwen m son nèg m pa janm manyen kapòt. M toujou gen kapòt. Malgre m gon sèl fanm, m son nèg ki toujou gen kapòt pou m fè kado. M fè kado pou pitit, tout bagay, ou konprann? Bon, m son nèg, bon, m son nèg ki pa fè sèks souvan. Ok? Paske m son nèg ki trè espirityèl. Paske sèks son bagay ki ekstrèmman espirityèl. Ok? Wè gen anpil fi m pa ka fè bagay avè yo, m pap ka nan relasyon avè yo paske mistikman nou pa konpatib. Ok? Mistikman nou pa konpatib. Donk si m fè sèks avè w, gon fòs ou pral genyen ki pral afebli m, m pap kapab. Non, ou konprann? Bon, sa son lòt paire de manche, e rezon m pa ka kouche nenpòt fanm. Ok? Si w wè m rive sou ou, konnen mistikman nou konpatib, gon bagay m ka ba ou, gon bagay ou ka ban mwen. Nou konnen m pa bwè alkòl ankò. E m ralanti. Paske alkòl fè m gwosi, ou wè gwosè vant mwen. Ok, ou wè gwosè vant mwen. So, jan m di nou an. Bon, m fon ti ret deyò a la, m ap relax mwen la, paske li fè bo, li pa fè cho. Li pa fè frèt non pli. Ok, so jan m di nou an. Oui, c'est vrai que je suis un bel homme. C'est vrai que je suis élégant. Tout sa yo di yo. C'est vrai que m djòlè. Yo di tout bagay. Yo di tout bagay. Si yo pa di, konnen m pa mwen vre. Fò yo di. Men ceci n'empêche pas cela. Pwoteje tèt, paske toutan nou la, li bon, li bon pou mwen paske lanmò pa ladan l. Peu importe pwoblèm m gen avèk yon nèg, lanmò pa ladan l. Men, fò n di sa, si moun nan pa depase limit li tou. Ok? So, si nou konnen nou gen plizyè patenè, si nou konnen nou gen plizyè patenè, itilize kondon. Kondon, kondòm, nenpòt jan nou rele l lan. Yo di kondon, yo di kondòm, yo di prezèvatif, yo di kapòt, yo di kapòt. Yo di tout bagay, pwoteje tèt nou. Pwoteje tèt nou tou pou pitit. Paske anpil fwa, yon moun ka mennaj ou, yon moun ka mari ou, yon moun ka madanm ou, li pa ka manman pitit ou, li pa ka papa pitit ou. Menm jan manman timoun yo di m, li di m se yon trè bon papa. M se youn nan pi bon papa ki egziste, men m pa yon bon mari paske m gen twòp fanm. Mwen ri. Gen yon moun di, ou ri? Bon, sa m pral di. Yo toujou akize m. M se nèg depi m timoun y ap akize m. Yo akize m tout bagay. Paske m se yon nèg ki pwòp, paske m se yon nèg ki renmen abiye, paske m se yon nèg ki renmen santi bon, m sansib pou sa anpil. Yo di m se masisi. M ri. Pandan y ap di masisi an, yo pa janm ka vin nan yon videyo, yon foto, anyen menm. Pandan y ap di masisi an, madanm yo ap flirt nan WhatsApp, nan inbox yo tout jounen. Bon, sa se konpran. Bon, sa m pral di, bon, sa m ka di. Lè moun vle detwi w, pa gen l p ap di. Ou konprann? Sa se konpran. Sa se konpran. E paske lè m ap gade, Laplanta se yon nèg m tèlman renmen, m tèlman renmen misye. Si m te masisi, m t ap fele Laplanta. Tèlman m renmen misye, m renmen misye amò. Misye se yon bon bagay, m p ap ba l manti, misye se yon bon bagay. Misye pa mal, misye pa lèd, bon ti bagay. Si m te masisi, m t ap fele Laplanta. Tonnè boule m, m t ap fele Laplanta. I love him. I love this motherfucker. For real. Anglè a bon. M pa bwè alkòl ankò, e ji m bwè, ok? E ji m bwè, ji, e ti, yon ti ji pòm, m pa bwè alkòl ankò. Se serye, Laplanta se yon nèg m renmen anpil. Paske renmen an se kisa l ye? M aprann konn feblès mwen, m aprann konn fòs mwen. M se yon imen, m gen feblès, m gen fòs. Je connais mes faiblesses et je connais également mes forces. Donk, mwen marye tou lè de bagay sa ansanm. M di bon, m se yon moun, men kijan m ka fonksyone. So, e rezon nou ka wè ke nenpòt sa moun di sou mwen, pa deranje m. Si yo pa pale de mwen, m pa popilè vre monchè. Nou pa remake gen anpil ti vakabon sou Facebook. Lè yo bezwen fè gen view ak like, fò yo ekri Laplanta. M pa ka kont nèg la, se nòmal. Se nòmal. Mwen menm m pa ka ekri anyen de li paske li pa ka ban mwen anyen. Si m al di tèl moun, bon, kiyès li pral gad? Yo pral di, kiyès? Nou pa pale de bagay sa. Nou pa gen tan pou sa. Kwè m, nou pa gen tan pou sa. Gad, m live, moun ap rele. Bon, e moun nan, e m ap rele w talè. Paske m live avèk zanmi m yo la, m ap chill. Konprann? Paske ban m di w yon bagay. M sonje m t ap fè yon refleksyon konsa avèk yon moun. Kilè w ka di yon moun masisi oubyen madivin? M sonje te gen 4 rezon pou sa. Pou ka detèmine yon moun ki masisi tou de, e pou de vrè. Premyèman, fò te wè videyo moun nan. Bon videyo, pa foto paske yo fè montaj. Bon videyo, ou wè moun nan ka fè masisi. 1. Dezyèmman, fò moun nan te filo. Èske l te filo? Non. Twazyèmman, èske moun nan te kouche w kòm gason, l te fè masisi avè w? 3. Katriyèm nan se kisa l te ye ankò? M kwè 3 bagay wi. Yeah. Si w pa ka detèmine 3 bagay sa, men kijan w fè konnen? Se menm jan pou yon fi. Depi yo wè 2 fi byen, yo di yo e madivin. Bon, gen sijè m pa fè deba sou yo paske yo pa tabou ankò, yo pa big deal ankò. Paske nou sòm an 2017, n ap viv nan gran peyi, n ap viv nan gran mond, chak moun fè chwa yo vle. Bon, si w kwè Laplanta 10, pa gen pwoblèm. Bon, ça change quoi? Ça change rien du tout. Et je vis ma vie, je m'aime, j'aime ma famille, ma famille m'aime, mes amis m'aiment, mes fans m'aiment, et je vis très bien, je dors très bien, je mange quand je veux, ce que je veux. Ah, ah non, m al nan peyi m vle, lè m vle, otan de fwa m vle. M pa nan afè lajistis, lajistis pap chache m. Bon, sa m bezwen ankò? Sa m bezwen. Donk, ce qu'on dit de la planta ne peut rien déranger la planta, en aucun cas. Antouka, jan m ap di nou an, m pa t vin la pou m pale lòt bagay, m te vin la pou m pale avèk nou, pou nou pwoteje tèt nou. Ok, pwoteje tèt nou. Pwoteje madanm nou, pwoteje mennaj nou, pwoteje fiyanse nou, pwoteje pitit nou, pwoteje tèt nou. Ok. M fè anpil erè, m fè anpil, anpil erè. M pa ba manti, m fè anpil erè. M fè anpil, j'en suis conscient. M fè anpil erè. Bon, se nòmal. Se erè sa yo ki fè m jodi a, m se yon nèg ki trè fò sikolojikman. Ok. Donk, kwè m si nou vle, pa gen anyen moun ka di sou mwen ki atenn mwen. Anyen. Anyen. Kwè m si nou vle, nenpòt sa yon moun di de mwen, mwen ri. Je te jure. Bon, je vous jure. Ok. Emmanuel Bonheur, merci. Non, misye joure m, misye joure bon. M pa pral joure w. Ah. Pase, e zye m voye la epi m wè w joure m wi. Mèsi. Bon, ou panse m pa joure avè w? Non, non. Ou imajine w, ou imajine w, wi, nou imajine nou ke m trankil la, m byen trankil la, m pa pale fò. Dèfwa m pa pale, wè dèfwa m janti. M pa manti ke lè kè m kontan m janti, men m pale m pa ka pale la, m pa ba manti. Ok. Mèsi anpil, Stéphane Archil. I love you too. I love you too. Ok. M pa gen tan pou m rayi. La haine se feblès. M ka pa zanmi yon moun, men sa pa vle di ke m rayi l pou sa. Wè yon moun disparèt, mouri, whatever sa l te ye an, Sa p ap fè m plis ke la planta, li p ap ban m lajan. M pa gen tan pou bagay sa. Sof ke, si w vakabon ou vin frape mamonnaj, ou vin frape m fizikman, ou atake m fizikman, la, se yon lòt pè de manch. W ap pèdi. Anyway, nou p ap pale de bagay sa jodi a, n ap pale de maladi sida ke tout moun dwe pwoteje tèt yo. Mwen va mete yon ti ji nan vè m paske mon verre est vide. Mon verre est vide. Mon verre est vide. Je vis avec mes deux enfants. Je vis avec mes deux enfants. Ce sont mes amours. Tout moun ka touche, men on touche pas à mes enfants. Si vous touchez à mes enfants, hey, hey guys. Sa w fè la? Kote w ye la? You okay? Yeah. You sure? Yeah. Okay. Ay. Bon, ban m yon ti ji pòm nan vè a, papa. Ok. Alkòl pa bon. Alkòl fè m fat. Oops. Ban m al deyò. Jaden, you okay? Ok. Bade, bade. Oops. Ban m al deyò. E se deyò a mwen rete la. Bade, bade, ba. Wi. Ok, e pou moun ki te genyen, bon, ki genyen, disons mieux, ki genyen nan ti konkou ke Bouch Kosmetik te òganize avèk nou an, ekri m an prive, voye adrès nou ban mwen, pou m voye l bay CEO an, ki se Erwin Papillon. Donk, misye ap ship nou wouj a lèv. E, ok, e sa trè enpòtan. Voye adrès nou avèk tout koulè nou vle an. Ok, koulè. Ki koulè nou vle? Èske se wouj? Èske se nwa? Èske se, m pa konnen. Ban e ki koulè, paske mwen m pa mete wouj a lèv. M pa ka met bouch. M gen yon bèl bouch, fò m di sa. Nou konnen lontan, lontan m te twouve bouch mwen twò plat. M tèlman jwenn fanm ki di bouch, yo renmen bouch mwen, m vin renmen bouch mwen tou. Je vous jure, je vous jure. Lontan m te twouve bouch mwen plat, twò plat. M di, kèt, mesye, poukisa bouch mwen pa t pi kòmsi, pi gwo? Men tèlman m jwenn fanm ki di m yo renmen bouch mwen, ah, m vin renmen bouch mwen pase sa m pa konnen. M salye w wi, e Papa Loco, Papa Lox, Papa Lox, anfòm, respè. Lontan tou, lontan, lontan, m te twouve nen m twò gwo. Lontan, lontan m di, kèt, mesye, poukisa e vye nen sa m genyen? Tout, paske, m nan pakèt zanmi timoun lekòl, e nen m ki pi gwo, pi long. Chat! M te, kòmsi m te panse se yon andikap m genyen. M te rayi nen m anpil. Epi avèk le tan, kan j grandi, m vin reyalize ke m wè yon pakèt moun ap di m, kèt, t'as un beau nez. Oh, m wè yon pakèt moun ap di m yo renmen nen m. M di, ah wi? Epi m al gade vre, m kòmanse, ah, m vin renmen nen m twòp. Lontan tou, lontan. Se ou, timoun. Se lontan, j'aimais pas mon nom de famille. Lontan, ba, lontan, lekòl, lorsqu'on me demande, c'est quoi ton nom de famille? Je dis que je m'appelle Laplante. Laplante? Comment ça, Laplante? J'aimais pas mon nom. Oh. Et puis je dis, bon, je suis Hervé, blablabla, blablabla. Mais avec le temps, avec le temps, m vin renmen non mwen, Laplante, this, that. Ou konprann? Tout sa moun ap manje, ça provient d'une plante. Le maïs, ça provient d'une plante. Le blé, ça provient d'une plante, blablabla. Bla, bla. Donc, la plante, c'est la vie. Je suis la vie. Je symbolise la vie. Ay! Wè lòt timoun, wè lòt timoun, se avèk le tan ou vin pran konfyans nan ou. M pa di, m se nèg ki pi kwè nan tèt mwen. Nèg pa ka frape m atè, kwè m si nou vle. Bondye sèlman ki ka frape m atè. Ay! Bon, se yon bèl wikenn, se yon bèl wikenn la, se yon bèl wikenn. Se yon bèl wikenn. Se yon bèl wikenn, se yon bèl wikenn. Se premye vandredi, premye wikenn pou le mwa de desanm. Ane an k ap fini. Fò m di ke le 8 desanm, donk se sera Vandredi pwochen, dans une semaine, dans une semaine, il y aura Oser Entreprendre. Ce sera à l'hôtel Marriott. Donc, Erwil Gaspard. Alors, j'ai déjà posté, je crois, le numéro d'Erwil qui est présentement en Haïti. Donk, mwen, se yon bèl aktivite. Si nou enterese, si nou enterese, m ka ba nou plizyè tikè. Ok? Si nou enterese, ale. M pa kwè nan, admisyon se 50 dola. M pral aranje m avèk Erwil pou m pran 5 tikè nan men misye. Ok? 5, e 50 dola ameriken plis pa 5, avèk 250 dola ameriken, m ap peye misye sa. Ok? M ap peye misye sa. Jis pou vou. Si nou enterese, si w Ayiti, fè m konnen si w enterese. Bon, by the way, m pral fè Erwil ban m 5 tikè disi lendi a madi. M ap bay moun ki vle ale, al gade moun ki ta renmen monte yon antrepriz, moun ki ta renmen gen yon biznis, konn kijan pou fè yon biznis, etsetera, etsetera, etsetera. Donk, nou menm nou gen anpil koneksyon, nou gen anpil koneksyon. Ok, n ap pèmèt ou ale ladann. Le 8, menm 8 la ankò, ap genyen grand première de Kado. Kado se yon nouvo gwoup, se Ti Lunette, ansyen maestro de 5 etwal, se sa? 5 etwal? Nèg yo fèk monte yon djaz la. Y ap fè grand première avèk kreyòl la. Oh! Ok? Donk, jan m di nou, si nou enterese, Oser Entreprendre à l'hôtel Marriott vandredi pwochen, vandredi 8. M ap ba nou tikè, ok? M pral aranje m pou Erwil ban m 5 tikè, m ap peye l pou nou. Sa ap fè 250 dola ameriken. Pa gen pwoblèm. M ap bay kado. Lè, kounye a, lè fèt mwen rive, m al wè kiyès ki pral ban m kado. A, se pa bay kado fasil, non. M se yon nèg ki jenere. M se yon nèg ki jenere. M se yon nèg ki trè jenere. Ou konprann? Men, nèg ki malere, toujou jenere. M se yon malere m ye mwen, m se yon vye malere m ye. M pa gon goud. Kwè m, m pa gon goud, papa. On nèg w al kidnape m, tan pèdi. W ap touye m paske m pa ka, bon, kote machann kò m ba ou. Bon, rad mwen, vye rad mwen, vye pèpè m yo la, m ta ba ou, bon, yo pa chè. Ou jwenn yo nan tout fatra. M pa gon goud, pa kidnape m, papa, m pa gon goud. Non, non, m di nou sa deja, m pa bwè. Ok, Alex Kembo. Bon, m di Alex Kembo, m mete l an anglè. Sa m panse de album Kadans lan, m poko wè, m poko tande album lan, dizon. M tande mizik Lanmou mare m lan, j'adore cette chanson. M pa ba n manti, wè mizik sa, si m pa gwòs anfòm ladan l, se chans. Mizik sa. Si m pa gwòs anfòm nan mizik sa, bay. Ouy, ban m ti rete la, tann mwen. Alè, ban m mete vè m nan la. Piga moun yo, piga vwazen rele lapolis di m ap bwè alkòl nan lari a. Ah, moun isi, moun isi trèt wi. Moun isi trèt wi, papa. M pa bwè alkòl, wè kote m mete vè a? Se m wè yon machin polis pase sou mwen, baw, m ta fout tou kouri. Mwen menm, yo t ap ri m. Pou polis vin arete m live la, yo t ap ri m. Yeah, yo t ap ri m. Yeah. Manje. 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 M pa bwè alkòl, m di sa. Pa Hennessy n ap pale la. M di se ji pòm. E ji pòm mwen bwè. E ji pòm mwen bwè. Bon, e gade yon nèg 42 zan. Ayisyen twòp kache laj yo. Gade yon nèg 42 zan. Ban m fè yon ti bak pou nou wè. Gade yon nèg 42 zan. Chet, yon nèg 42 zan. E sa k ap tiye yo a? Yo anvi mwen. Woy! J'ai 42 ans. Ayisyen pa ka manje m. Yo ka manje m nan dyab. M pa ba manti, yo ka manje m nan dyab. Sa pa egziste. M fèt 18 janvye. 18 janvye. Ce sera mon anniversaire. Alexandra Boucicaut, m anvi wè w. Alexandra, m anvi wè w. Woy! Gon nèg ki di m chapo sa nan tèt mwen twòp. M di misye, si m retire chapo a e pwent ladann nan, kijan m ap fè retire pwent an mete nan lòt? Chapo a gon pwen ladan l. Way! Gad yon nèg 42 zan. Gen nèg pou yo jwenn like, yo tounen, pou yo jwenn like, pou yo jwenn view, yo tounen kuizinye, machann manje. M pa bezwen fè manje mwen menm. M pa pale ak kokorat. M pa lèd ti gason vre non mesye. M pa lèd vre non. E pa bote a non, m son bon gason tou. M son bon gason. A wi, m son bon gason. M son bon gason. Non, m son bon gason. M son bon, non, m son bon gason. M son bon, e pa bo non. M son bon gason. Ki lè la? Li gentan, li gentan lè la. M al fè lè, m al fè cho m. M al fè ti cho m, m antre. Angel. Huh? Time to take your shower. Huh? Is that 8 o'clock? I don't know. Time to take a shower. I don't go to school. I don't have school. I know. I don't have school. I don't have school tomorrow. You live. Huh? Look. Look. You see? Eh? What? Albert. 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 Go. Go. Albert TV. Waw! Wè lavi m, lavi m pa fasil non. Lavi m pa fasil. Jay? Jay? Come. Come. Wè misye se sèl gason mwen renmen anpil. Give me a kiss. Kiss. Yes! Bon, m ale la, m ale. Mèsi tout moun. Jan m di nou an, nou pa oblije fè yon tès pou nou poste l. Nou pa oblije. Kòm mwen menm m se yon pèsonaj piblik, mwen fè l pou m kapab ensite moun, pou m kapab ensite moun al fè tès pa yo, konn pozisyon w. Pwoteje moun ou renmen, pwoteje tèt ou. Konprann? Fè l. Ok? Ok, so jere tèt nou. Nou pa bezwen poste rezilta. E pa sa m di nou fè. E pa sa m di nou fè. Non. Sa se vi prive nou. Mwen, mwen oblije fè l. Paske gen anpil moun k ap swiv la planda mwen ankouraje yo al fè tès pou konn stati yo. Pou pwoteje tèt yo. Pwoteje moun ou renmen. Mwen renmen n anpil. E lanmou sa sensè. M pa bezwen resipwòk. M pa bezwen sa. Non, m pa bezwen sa. Mwen renmen nou, e sa pi enpòtan, mwen renmen nou. Pa enkyete nou de sa y ap di, de sa n tande. Tout se bòz. Tout bezwen bòz. Tout anvi popilè. Sa se konpran. Sa se konpran. I love you guys. I love you. I love you. Respè pou nou. M koupe byen ba devan nou. Bye. Oh, mezanmi.